Hi guys, kòman nou ye? Se frè w Christophe Jean Paul ki antre lakay la. Mwen salye nou tout. Chapo ba, salitasyon pou nou tout. Nan non Jezi gen tout pouvwa. Jodi a nou pral pote yon ribrik donk espirityèl pou ou. Men ribrik espirityèl la li baze sou Efezyen chapitre 4 vèsè 10. Li di, Celui qui est descendu, c'est lui-même qui est monté au-dessus de tous les cieux, afin de remplir toutes choses. Donk, sa n ap di nan ribrik lan, sa ki te vini an, se li menm ki ale pou l ka akonpli tout bagay. Celui qui est descendu, se Jezikri menm ki soti nan syèl la, le témoin de la création. L'homme sans égal la, l'homme sans iniquité a, l'homme très saint a, à savoir Jésus-Christ de Nazareth. Donk frè m yo ki te asepte pou l te desann sou latè, pou l te pran tout sòt imilyasyon ke nou konnen l te pran yo, pou l te ka sove lavi nou, lavi pa m, lavi pa w, lavi nou tout. Se menm Jezi Kris sa ki remonte. Paske, nan dènye rankont li, nan dènye chita pale l avèk disip yo nan Matye chapitre 28, li di, Ale fè dè disip e batize yo o non de Jezikri, o non di Pè, o non di Sentespri. Donk, mwen vle fè nou konnen chanèl YouTube. Mwen vle fè nou konnen sou chanèl sa a ki gen 2 pòte, yon pòte espirityèl, yon pòte sosyal. Nan pòte espirityèl la, maten an nou kòmanse ak vèsè sa a ki soti nan Efezyen chapitre 4 vèsè 10. Li di, Sila a ki te desann nan, se li menm ki moute afen pou l ranpli tout bagay. Maten an m vin di w, ou menm, ou pa dwe ankò dèt ou yo peye. Jezikri peye tout sou le bwa di kalvè. Ou gen yon sèl bagay pou fè, se asepte li. Renonse a tout sa ki pa bon, renonse avèk èlmi an, avèk tout sa ke l genyen pou vin fè lapè avèk Kris, paske l renmen w, li vle ba w lavi. An depi de tout bagay ke w ka posede, an depi de tout bagay ke w ka genyen, men si w pa gen Jezi, ou manke pi gwo bagay la. Mwen vin di w, zanmi m yo, nan optik sa a, Jezikri, li akonpli tout bagay pou ou, pou mwen, pou nou tout. Se te frè w Christophe Jean Paul ki t ap pale avè w. Mwen swete w bon kouraj dans le Seigneur. E ou menm ki poko fè lapè ak Kris, Kris ap mande pou ou, li renmen w, li vle sove w. Se la nou kite nou pou maten an. E ou menm ki ap gade, si ou pako ankouraje jèn nan, ankouraje li. Se avèk sa ou pral fè an, e li menm li pral travay plis pou l pote pou ou. Dakò, nou gen pou nou retounen pou pati sosyal la. Rete ak Jezi, que Dieu vous bénisse. Tchaw tchaw!